Alo ti frè m? Wi, alo. Oke. Kounye a w ap tande m? Bon, mwen t ap travay, se sa k fè m pa t ka pran apèl ou, men pa panse se paske m konnen w pral mande m. Kounye a m nan poz, nou ka pale. Men, chita, m pral ba w reyalite m. Ou toujou Okay, pa vre? Toujou nan zòn Demapou? Ebyen, pase lakay la bay manman m ti lèt sa pou mwen paske gen kèk jou l pa tande m. Di l kounya bagay yo tèlman difisil, m pa gen ase menm kouraj pou m ta retire yon pay ki tonbe nan je m. Wi, mwen konnen trajè a difisil, gen bal k ap pete, kawoutchou k ap boule, men tanpri fè yon jan ba l ti lèt sa pou mwen. Di l imigrasyon plis lavichè fè yon sèl kan pou mete pye sou kou mwen. Di manman m se peyi m chanje men se pa lavi m ki chanje. Chak jou m ap panse pou m ta benyen l ap sifi pou m ta sèvi ak dlo nan je m. Wi, tout sa m te konn ap inyore kounye a vin sèvi m pi gwo danje. Di l pou mwen se pou moun pa pale nan zafè m ki fè m pa desann Ayiti. Paske ti kòb w ap touche nan konstriksyon, l ap sèlman ka peye yon lwaye kay men pou manje li p ap sifi. Mwen konnen w p ap konprann mwen paske w pral di m Ayiti pi di. Men bagay yo pa fasil pa bò isi. Lè telefòn mwen ap sone mwen fè pi gwo kòlè. Humm. Paske m konnen se pale m ka pale sèlman, m pa ka fè n souri menm ak yon ti transfè. Lè m ap imajine pèp ayisyen te ka fè Ayiti gen valè. Lè sa a nou pa t ap bezwen kite. Men pwoblèm ayisyen nou chak ta anvi gen machin, men poutan nou gon lespri ki a pye. Humm. Lè sa si m te Ayiti mwen t ap gentan manje, menm lè m konnen m pa t ap gen nen ankò. Men nan Sendomeng pou manje, se sèlman rès pikapo yo. Men w ap soufri. Se sèl si nan lari a pa ta gen chen ankò. W ap travay konstriksyon, kounye a m pa rete men ankò. Humm. Lè w nan lari ou tankou vòlè w ap veye anba avèk anwo pou imigrasyon pa tounen w nan lanfè sa ankò. Ya, reyalite Repiblik Dominikèn. Mèsi ti frè m.